Yon gwo bonjou, bonswa pou tout sipòtè e kolaboratè chanèl YouTube Mouvman Patriyòt. E kòm abitid nou toujou fè sa, jounen jodi a se yon lòt jou anplis pou n kontinye avèk travay la. Men ou konnen, san sipò w, travay la pa ka avanse. Se sa k fè, m ap pwofite mande moun ki poko abòne ak chanèl la, bon, fè sa, paske lè w fè l, ou pèmèt nou avanse, travay la pi efikas, epi li rive sou plis moun tou. Alò, m ap mande moun ki poko fè l yo fè l. Bon, e tèm maten an, se yon tèm m te dwe touche depi semèn pase. Men, akoz de anpil refleksyon, e gwo travay ke m te gen pou m fè, m pa t gen tan fè sa. Paske gen bagay lè w pral pale de li, fòk ou pran san w, ou konprann? Fòk ou pran san w, fòk ou konn sa w pral di a byen. Paske de sa w pral pale a, si w pa konnen l, moun ki konnen l yo ap demanti w. E byen ke mwen menm, m pa fè videyo sa a daprè sa m tande nan lari a. M ap fè videyo a daprè eksperyans mwen. Konprann sa m di w la? Paske m ap fè videyo a daprè sa m viv, sa m wè. Ou konprann sa m di w la? E sa m panse ki gen pou fèt. Ou konprann? Pou afè Dominiko ayisyen an. E tout moun konnen, pou Ayisyen viv an Repiblik Dominikèn, se pa yon bagay ki te janm fasil, e ki pa fasil, e ki p ap janm fasil. Minis eksteryè dominiken an te di sa lòt jou. Dominiken p ap yon pwoblèm, p ap yon solisyon, e l p ap janm yon solisyon pou pwoblèm ayisyen an. Sa se minis eksteryè a ki te di sa. Yon lòt sitwayen ankò ki jwe yon gwo wòl nan politik nan peyi sa, ki rele Angèle Locroix, ki te ekri lòt jou, l di w Ayiti boule, men lafimen an, se yo menm l ap toufe. Ou menm ki entelijan, ou kwè w konprann? Ou kwè w konprann sa sa vle di? Nou boule, epi lafimen an, se Repiblik Dominikèn l ap toufe. Mwen menm etanke Ayisyen, eksperyans ke m fè isit diran 21 an, m ta renmen konnen, m pa pral di l pa verite, paske nan peyi nou, nou konnen peyi nou se yon katastwòf. Peyi nou, tout sa k pa bon, se nan peyi nou n ye. Yon moun ou dwe konsyan. Ou konprann sa m di w la, yo toujou di w, si w pa gen kapasite pou jije tèt ou, ou pa dwe jije lòt moun. Ou pa gen moral pou sa. M konnen. Men mwen menm, depi m ap grandi, pou jis m rive nan laj m ye kounye a, m poko janm wè gon bagay ki pase an Ayiti pou otorite ayisyen yo pran avyon, yo vwayaje y al mande. M poko wè sa. Ok? Lè gon bagay pase an Ayiti, yon katastwòf oubyen yon dezas kèlkonk, etranje a vin sipòte nou. Yo pote èd yo, men Ayiti pa janm fè sa. M pa konnen si l fè l, men mwen menm, depi m konnen mwen m gen konesans, ou konprann? M tanmen chita pou m reflechi sou sitiyasyon peyi m, m poko janm wè otorite ayisyen yo fè sa, al mande yon peyi. E m konnen menm si Ayiti, otorite Ayiti yo, t ap soti al mande m, yo pa t ap vin Sendomeng. Yo pa t ap vini. Sa a, nèg yo pa bon vre, m konnen yo pa bon. Men yo pa t ap fè l. Men vrèman, tèm nan, se afè depòtasyon ayisyen an Repiblik Dominikèn. Men, m pa gen pwoblèm ak sa, e pa gen yon Ayisyen ki ka gen pwoblèm ak sa. Tout peyi ki egziste nan mond la gen dwa pou yo aplike lwa migrasyon yo, lwa depòtasyon yo, sa li pa ka sou tab pou n ap diskite l. Si Dominiken an deside mete tout Ayisyen deyò, sa se pwoblèm pa yo. Men, ki wòl e responsablite otorite ayisyen yo? Pase, Nou gon anbasadè isit an Repiblik Dominikèn. M konprann. Ou pa ka pase lwa. Ou pa ka vin pase lwa nan peyi moun. Men gon dimansyon, gon faz jwèt la rive, fòk ou kanpe pou di bouch sa se bouch pa m li ye. M ka ouvri l, m ka di sa m panse. Men m pa di w pou pase lòd. Ou pa ka pase lòd. Ou pa ka pase lòd. Ou pa gen dwa sa a pou vin nan peyi moun nan pou vin pase lòd. Men, pou plis ou mwen, mwen menm si m te nan plas anbasadè, si m te nan plas anbasadè ayisyen nan Repiblik Dominikèn, gon moman k rive m t ap di bon, m mèt te kite kò m nan twou a, m met tèt mwen deyò. M t ap di, bon, konpatriyòt mwen yo, e jan bagay yo ye a, M konprann, m konn pwoblèm nou, m konn sa k mete nou la, men olye pou chèche lavi detwi lavi, moun ki kapab tanmen fè ti malèt nou, sa k pa gen malèt ti valiz nou, sa k pa gen valiz chèche ti sak nou, ramase ti grenn afè nou, ale. Ou t ap di sa se pa pou anyen w di l, paske gen chèche lavi k detwi lavi tou. Humm ki avantaj yon ayisyen gen isit jis pou repiblik domini prezidan dominiken al nan l'OEA al kote l ta ale nan nasyonzini pou l pral di konsa ayiti son pwoblèm pou yo e pou tout rejyon an tou ki pwoblèm humm petèt kapab se nou menm ki pi mal men kite peyi nou al lòt peyi se pa ayisyen sèlman ki fè sa tout lòt nasyon fè l y ap chèche yon lavi miyò. Dominiken fè l tou. Si Pòtoriko te kole avèk yo menm jan jan nou kole avèk yo a. Lè w rive yon kote Pòtoriko, se te, lè w wè 10 moun, t ap gen 9 Dominiken, yon grenn Pòtoriken. Men domaj, trajè a pa fasil, se sou lanmè yo fè l. Sa fè tou gen moun ki pè lanmè, se sa k fè yo pa anvayi Pòtoriko. Men jan w wè n ap antre lakay yo san kontwòl la, yo t ap antre Pòtoriko konsa. E malgre gen kontwòl Pòtoriko yo antre. Dèyè kisa yo ye? Sa vle di se pa nou menm sèlman k ap kite peyi nou pou n al nan peyi moun. Se pa, nou pa merite tretman sa. Etanke pèp nou pa merite tretman sa Dominiken ba nou an. E kounyè a, imajine w, nan yon plan de regilarizasyon, mwen menm m pa t, sa pa t janm te enterese m. M pa ka gen 21 an m ap fè yon peyi antre soti. Pou m pa aprann yo. Humm. M te tèlman aprann dominiken an byen. M konnen lè a fè plan regilarizasyon sa, m di mwen menm m p ap met tèt mwen ladan l. Si imigrasyon pran m nan lari al voye m, l ap voye m Ayiti. M pa gen pwoblèm, men men m p ap dakò moun jwe ak a entèlijans mwen menm. Kèlkilanswa gwo, piti, m pa aksepte moun jwe a entèlijans mwen. Se sa m te fè. M pran desizyon, m di m p ap antre nan plan an. E jis jounen jodi a, m p ap antre nan plan an. Poukisa? Nan yon peyi serye, nan yon peyi kote yo respekte dwa moun, ou pa ka fè 21 an ap antre soti nan yon peyi, mete viza, epi pou pa janm, pou yo pa janm ba w posibilite, pou yo pa janm ba w opòtinite pou gen menm yon ti fèy papye nan men w. Humm? Li pa neglijans pa m. M te depanse 19 mil pesos pou m fè yon rezidans lan 2011. Tout papye m kòrèk nèt, tout afè m kòrèk. Lè rive devan direktè imigrasyon an, kisa l te di? Li p ap siyen papye ayisyen. Sa vle di 19 mil pesos sa a, m pèdi l. E annapre yo vin avèk afè plan regilarizasyon sa a. Ki enpòtans yon plan regilarizasyon genyen si si yo ba w yon kanè menm yon sim telefòn ou pa ka achte avè l? Hum? Yo ba w yon kanè pa gen yon enstitisyon legal nan peyi a ki rekonèt li kòm yon dokiman. Se sèlman ou ka mache nan lari avè l, se sèl imigrasyon, si l ba ou avè l kòm se yo menm ki te ba ou l, yo lage w. Men al regle yon afè serye avèk li, ou pa kapab. Menm yon sim telefòn ki pi raz, y ap vann nan lari, ou pa ka achte avèk li. Ki enpòtans li ye la? Poukisa m pral fè yon sètifika de bòn vi e de mè, m pral chèche lèt de travay, sa vle di si m pa gen yon anplwa fòk mwen peye 3, 4 mil pèso pou yon moun fè lèt la pou mwen, pou m al, pou m, pou m pral fè depanse tout pil kòb sa yo, lè fini, fòk ou peye legalize tout nèt. Ou konprann? San konte lajan w ap peye, peye machin, kouri agoch adwat, pou yon bagay konsa. Hum? M panse nan yon peyi. M panse nan yon peyi, ou fin gen yon kanè nan men w, yo ba w pèmi pou w sikile nan yon peyi. M panse si se pou 1 an, apre 1 an, petèt yo ka mande w sètifika de bòn vye demen, paske jodi a ou gen dwa serye, demen si Dye vle w fè yon bagay ki mal. M konprann sa. Menm bagay yo te mande w avan w te enskri premye fwa a, yo mande w lòt bagay ki pi mal pase sa. E poutan w te gentan gen kanè a nan men w. E sa yo vin mande w yo, si w pa ka jwenn yo, ou tou deyò nan plan an. Ki peyi peyi sa ye? Hum? Alò, Ayisyen ki vann santiman yo an Repiblik Dominikèn, m ta renmen pou nou di m kòman nou eksprime zanmitay sa. M panse nan peyi serye, kote yo respekte desizyon ki te pran, m gon kanè, ok, pou 1 an, aprè 1 an, m pral renouvle kanè a, bon, mande m yon sètifika de bòn vi e demen, m pa gen pwoblèm. Paske m gen dwa, m gen dwa serye jodi a, epi demen si Dye vle, m fè yon bagay ki mal. Ou konprann sa m di w la? M vin pa menm moun nan ankò. M pa gen pwoblèm. Men poukisa? Se kòmsi se reenskri w al enskri ankò. Epi pandan w al reenskri a, yo mande w seri de bagay yo pa t mande w nan premyè enskripsyon an. E poutan w gentan gen yon kanè nan men w deja. Hum? Epi sa k pi mal la, sa k pi vekse m nan, m panse Ayisyen ki gen konsyans yo k ap tande ti videyo sa a. Premye bagay m ap di nou, videyo sa a m pa voye l pou m fè chanèl mwen mache. Sa pa enterese m. M voye videyo a, m mande nou pou nou fè l sikile yon fason pou l ta rive nan zòrèy prezidan an. Pou m di prezidan an. M fyè de efò kolektif zansèt nou yo. M fyè de li etanke prezidan de la repiblik. E m fyè de tèt mwen etanke Ayisyen. M pa repanti paske gran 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 paran m yo te mennen m sou tè sa a. Jounen jodi a, m pa repanti. Lè yon moun pale de Ayiti, m santi m fyè. Kèlkilanswa pwoblèm m te konnen m gen nan peyi a, m konnen klas politisyen tradisyonèl la se betiz y ap fè, fè tenten. M pa gen pwoblèm, mwen m fyè de tèt mwen etanke Ayisyen. Ou menm ki pa gen kouraj, ou menm ki pa gen sansiblite, ou menm ki pa respekte santiman, ou menm ki pa respekte valè pwòp zansèt nou yo, ou pran lòt desizyon, sa se afè pa w. Men mwen menm, etanke Ayisyen, tèt grenn, m fyè de tèt mwen, m fyè de peyi m. E m renmen tèt mwen, m renmen peyi m. Se domaj. Moun ki renmen peyi sa yo poko janm ka dirije l. Se domaj. Moun k ap panse pou peyi sa yo pa pè sistèm nan, yo pa vle met tèt yo ladan l. Men Ayiti pa merite sa. Nan yon kontinan, tankou kontinan Amerik la, si yo t ap plase tout drapo, apre yo mete pa Etazini an avèk Kanada, fò Ayiti an ta an twazyèm pozisyon. Si nou te konn valè peyi sa nou te genyen, 2804 pou rive 2000, lane 2020 sa la, drapo nou an ta dwe apre Kanada. Paske zansèt nou yo te fon efò pou sa. Nou pa ka jere eritaj la. Eritaj zansèt nou yo te kite pou nou, nou pa ka jere l. E moun ki nan plas, ki nan pozisyon pou yo jere l yo, sa pa enterese yo. Imajine w. Nan yon peyi, prezidan, prezidan, prezidan vin nan yon pwojè, kouran 24 sou 24. N ap boyikote l. 10 000 kilomèt de wout asfalte, n ap boyikote l. Hein? Relanse lame Dayiti ofisyèlman, non n se lame po bannann. Etanke Ayisyen, kot santiman w? Etanke eritye dirèk du sang de Toussaint Louverture, kot santiman w? Pou w ap rele lame, pou w ap rele lame ki reprezante efò kolektif Toussaint Louverture, Jean Jacques Dessalines, Henri Christophe, Alexandre Pétion, Kapra Lamò, pou w ap rele lame po bannann. Kèl derespektan. Kot santiman w etanke Ayisyen? Hum? Poukisa? Hein? Nan premyè deklarasyon Dominiken te di w, yo p ap tann yon envazyon bò kote Etazini, yo p ap tann yon envazyon bò kote Kanada. Li pa di rès la non. Sa vle di, lè l di w sa, li di w envazyon, si ka gen yon envazyon, Ayisyen k ap anvayi yo. Y ap prepare pou sa. Ou pa wè tout kwen fwontyè y ap konstwi kazèn. Nou konprann? Ou pa wè y ap konstwi kazèn nan tout kat kwen fwontyè a? Gon bagay dominiken pa fè. Se paske pantalon an sou yo, yo zipe l men anlè a pa gen bouton. Yo poko fin asire. Pantalon yo poko byen tache nan tay yo. Pantalon an fèt, li gen zip, men li poko janm gen bouton. Pou yo boutonnen l, pou l ka sere. Men, yo pa manke entansyon pou yo ta ba nou yon leson. Hein? Kounye a, pou prezidan Jovenel al chita pale, kreye yon komisyon pou al chita, pou negosye avèk Repiblik Dominikèn. Mwen, m wè sa se yon betiz li ye. Se sa k fè m mande nou fè videyo a mache petèt prezidan Jovenel ta tande l. Paske prezidan Jovenel demontre ke l gen volonte. M konnen gen moun nan kòmantè yo pral pale tenten, mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Paske prezidan Jovenel, prezidan Jovenel t ape tire Ayiti kote l ye a. Li t ape tire l. Depi yon prezidan panse agrikilti, li panse ak sekirite yon peyi, li panse ak elektrisite, li panse ak fè wout, pa gen pi bon prezidan pase prezidan sa a. E m ba nou garanti, yon prezidan ki gen pwogram sa a, te prezidan Repiblik Dominikèn, se pou Bondye, se nan tèt yo t ap pote l. Men nou menm Ayisyen, nou pa valorize sa nou genyen ki bon. Nou pa valorize, nou pa apiye moun ki vle fè efò. Imajine w, se yon pèp ou ye menm jan a tout pèp. Kounye a gad pwoblèm nou an Repiblik Dominikèn. Prezidan an monte l poko gen 3 jou, se Ayiti l ap atake. Ayiti l ap atake. E poutan, Repiblik Dominikèn bèl pase nou men yo anba pye nou wi. Jiskensi. Mwen m di l. M di l. E moun ki pa konprann li chèche konprann li. Yo toujou anba pye nou. Paske yo depan de nou. Yo depan de nou. Paske pa panse ke isi gen tout gwo biznis sa yo plen. Non. Paske gen travay yo menm yo poko janm vle fè. Se nou k pou fè l pou yo. E mezi pwodui premyè nesesite yo, ki se sa y ap manje, ki se bagay nou wè tout kote nou pase, nou wè ti machin ap vann, moun, ou konprann, se nou k fè yo. E yo pa prè si nou di nou p ap fè yo pou yo, pou nou p ap fè l pou yo ankò, yo pa prè yo menm pou y al fè l. Paske yo pa renmen travay di. Lè moun nan kanpe li di w Ayiti se yon chaj li ye pou Repiblik Dominikèn, nan ki kondisyon? Nan ki kondisyon? E kòman n fè di l? Se frekansite, se derespekte y ap derespekte Ayiti. Men pa, an reyalite l pa sa. Ki avantaj, ki privilèj yon Ayisyen an Repiblik Dominikèn genyen? Ou pa gen pyès privilèj. Y ap panse pou tout lòt etranje, yo pa janm panse pou nou. Alò, lè moun nan kanpe, li di konsa, se yon chaj ou ye pou li. Se pou frekansite l di l. Ki avantaj li ba w? Konbyen Ayisyen isit ki gen yon sètifika medikal? Ki gen yon asirans medikal nan men l? Si l malad, li ka mennen pitit li pou yo mande l. Epi poutan, Ayisyen an peye l. Lè l travay nan konstriksyon, chak jou yo touche 15, 20 a 25 goud sou li. E l pa anrejistre nan pyès asirans. Se kòmsi se yon lajan yo touche w, yo abize w, yo touche l sou ou. Alò Prezidan Jovenel, otorite lakay mwen yo, m ta renmen pou nou tande mesaj la epi aplike l. Pa chita negosye avèk Dominiken. Pa chita negosye avèk yo. Se entansyon nou, se entansyon, entansyon yo se ouvè fwontyè a pou yo fè kòb. Pase yo te gen yon bidjè yo ta pral prezante la a, pase pou bidjè a te prezante, fòk yo te monte tout bagay, fòk yo te monte taks yo. Pèp la gentan pran lari. Kongrè a pa aksepte. Kounye a la, gouvènman an bezwen chèche lajan ata anba wòch pou yo jwenn pou l ka travay. E kisa yo vize? Ayiti. Paske sou Ayisyen an yo fè kòb. Biznis la bon. Yo fè anpil kòb sou Ayisyen. Imajine w. Men sa a menm prezidan Jovenel, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen, si w pa chita negosye sa a, premye zèl 4 la se paspò ayisyen ki fèt an Repiblik Dominikèn yo, Dominiken an, imigrasyon fè w peye 2500 pèso pou l tcheke l. M pa pale w de viza, paspò a. Sa vle di, yon Ayisyen, ou fè yon paspò an Repiblik Dominikèn, nan lanbasad Dayiti, e paspò sa a, Dominiken an egzije w, menm si l gen viza, l pa gen viza, fò w peye l 2500 pèso pou li, kòm yon penalite, paske se la paspò a fèt, se nan peyi yo a paspò a fèt, ou dwe yo 2500 pèso. W al met viza sou paspò sa a, si w pa peye 2500 pèso a, yo p ap tcheke l ba ou. Fò w peye 2500 pèsos, paske paspò a, se an Repiblik Dominikèn li fèt. Ki derespektan sa? Humm ki derespektan sa? Men ayisyen, nou menm ayisyen, konpatriyòt mwen, kilè nap gen moun ki pou defann nou? Sa vle di, ou se ayisyen, wap viv o Meksik, ou kounye a paspò w fini o Meksik, ou ale anbasad Dayiti o Meksik, ou fè yon paspò, paspò w se paspò ayisyen, epi pou gouvènman meksiken an di w, monchè, ou gen, piske paspò a se la l fèt, ou gen 2500 pèso pou peye m. Yon paspò ki pa gen pou l wè avèk anyen avèk Meksik. Eske, eske, eske sa, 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 sa fè sans? Kilè, en, kilè n ap sispann, n ap fè Dominiken respekte nou? E nou kapab. Nou mèt te pi pòv, nou mèt nan eta nou ye a nou ka fè respekte nou. Paske yo bezwen nou. San nou menm, yo pa ka vanse. Premyè boulon motè ekonomi yo an se nou menm. E m di l m siyen dèyè l ankò. Yo pa ka viv san nou. Y ap imilye nou. Hein? Se kòmsi se yon pitit lejitim revolisyon ayisyèn nan wi, men yo pa gen konsyans, yo pa wè l. Fòk nou fè yo wè l. Paske lè n te vin isit, nou pa t vin chèche enterè isit. Sinon, nou te vin asire endepandans nou. E si e te yo menm yo t ap fè pi mal. Nou pa ka kont, yo pa ka kont okipasyon an. Okipasyon se yon reyalite l te ye. Se kòmsi, si pa t gen okipasyon sa a, efò zansèt nou yo se te yon efò an ven l t ap ye. Paske tout reken ki t ap souse san esklav yo, anpil ladan yo te vin kache isit. Otorite espanyòl yo te jwe kwen avèk Tousen Louvèti.